Number one lady, lady, whoa. Number one lady, whoa, whoa. Hello, alo, m ap tande w. Men, tout sa k ap pale yo, m ap fè yo konnen ke fanm nan se nan pla men m ke li ye. Ou konprann sa m di? Paske mwen m di Perfect se nèg, ou konprann, fanm nan se ta nan pla, nan de pla men m. Ok, e sa m vle fè tout moun konnen. Fanm ki di l ap manje Blondedy, jiskaske pou peyi si l mare, li ta fè lekòl la, di fanm sa a, li p ap kapab, fò l ta pase pa dyab nan Leyogàn. Enben ok, di Perfect. Rastafari. Enben ok, anfòm, anfòm. Bon, m pa konnen. E moun sa rele di Perfect, men menm, lè m ap pale a di Perfect, men menm fò m jwenn nimewo l menm pou m rele. Mwen k ap rele. Alo, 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 alo. Reyini, reyini, reyini. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Chaje. Lòt 2 videyo m ap kenbe yo, m p ap lage yo. Gen bagay k ap di m mete non, m p ap mete yo. Aprè le 10, si m wè ke bagay yo se konsa, m ap gade sa k gen nan videyo di Perfect lan. Depi se konsa l ye, epi n ap fè swit. Bon, pou medam k ap pede anmède Facebook, pale kaka, yon pakèt bann radòt, ban m pale avè nou menm. Blondedy jodi an la montre ke nou pa t konnen. Men atravè videyo sa nou wè mesye Yves ap byen pase la. Si ke ta gen pwoblèm nan relasyon l epi l deside renmen avèk D-Perfect, li fè l pou tout moun wè l pa fè l an kachèt. Avèk nou menm k ap konyen an kachèt ki se 2 bagay diferan. So, fanm p ap vin rele fanm bouzen alòske ou menm ou se yon gwo manman bouzen. Konbyen mennaj ou gen nan inbox Facebook ou? Menm laj Blondedy gen an se menm laj koko nan mouda l la ye tou. Mwen gen moun k ap di konsa ke oh Rachel te renmen avèk Roody Roodboy. Yo bat li nan bouzen. Pale se sila bagay. So, si ke gen bagay k ap pale sou Facebook, men nou pa ka montre moun yo twò inosan tou. Se la pou nou wè, nou pa ka montre ke moun yo twò inosan. Ok? Nou pa ka montre ke moun yo twò inosan epi kounye an la tout bagay chay sou do Blondedy, sou do Blondedy, sou do Blondedy, sou do Blondedy. Non. Bagay sa fò l stop. E paske m pa t janm step up, m pa t janm te di anyen ki fè ke bagay yo rive la. Men, fanm ap twerk yon pakèt bann lòbèy. Men granmoun sou nou. So, m p ap ka kite w pale nan chou an. M konprann so. M pa kite w pale nan chou an. So m pa konnen kisa w pral di, kisa w pral fè, but pou kounye an la, so m pa kite w pale. Yes. Konprann? So, konprann? E lè fini tou, so m poko menm konnen si m ap pran call tou anyway. Paske m konnen, gen fanatik la k pral pale nan bagay sa yo, but men kanmenm, m panse ke m ka fè konprann. So, antoulèka, mwen menm m ap tann videyo mizik lan le 10 septanm pou m konnen sa k pral pase. Èske vrèman vre, paske kesyon m nan fò l ta reponn, ou di m konsa ke se nan videyo an pou n tann. So, m ap tann videyo an tankou tout moun. Men pandan ke m ap tann videyo an tankou tout moun, men sa, si sa tonbe la, e fò moun yo wè l tou. Imajine w, ok, men menm, ok, imajine w videyo a, ofisyèlman ou deklare ke ou renmen avèk D-Perfect. Alòske moun pral di konsa ke ou gen mari. Èske nou wè lojik lan? Èske vrèman vre, pandan ke moun yo ap di konsa ke ou gen mari, èske nan moman sa, tout bagay sa, si li ofisyèl vrèman vre nan mizik videyo an, ke ou renmen a D-Perfect, m panse ke, bon, ou pa ka nan yon relasyon pou al nan lòt, fò ta gen yon bagay. So, si ke gen evidans la ki tonbe lan menm ki ta fè wè ke moun yo pa fin twò dou. E bagay la pale nan lari a. Gen ekspozisyon ki pou fèt. Pou lè bagay la dejenere pi devan, pou nou kapab gon ide. E lojik sa a, mwen menm m vle ke moun wè a. Se pa vin di konsa ke bon, bagay prive. Non, la pa gen bagay prive la, paske lè w se yon atis ou gon karyè ke w ap defann, ou menm tou pandan ke w ap defann karyè tou, bon, la, relasyon o je tou, so, m pa gen pwoblèm. Lanmou mennen moun kote yo vle. Ok pou ou ok. Ase mizik lan di se pou ou. Tit mizik lan se pou ou. M curieux m bezwen konn sak pral pase nan mizik video e m gen 4 video e se 2 sa yo m lage. Ou wè m pa menm moutre son yo men m mete l sou mute paske chak tap pale lan bagay yo moun pa menm bezwen tande yo menm. Ok Ebyen M panse ke gen moun ka va konprann tou. Èske ou konprann? Paske Blondedy se pa moun ki pale, li renmen pèp ap pale, mèt ap pale, kraze brize. Bon, li pa menm reponn moun menm. But vrèman vre. Le 10, depi bagay ofisyèl, anpil moun pral poze tout kesyon. Pi gwo kesyon pral poze an, kisa w ap fè avèk mesye Yves? Kisa w ap fè avèk mari w? Ok. M te pale sa avèk e fò la, li di m bon, li menm li pa fin tèlman twò absantye sou bagay sa yo. Bon, bon m te di misye m t ap ba l yon kòl tou. Li di men li vle pase nan show an. Ban m wè si m jwenn e Sendy Mix. M ta voye l anlè la pou m fè yon tande li. Ase ke l te di m ke so. Li pa bagay so. Fok gon grenn fanmi k konn bagay yo tou. A se ke e Pa gen pwoblèm, n ap pouse kòl la kanmenm paske n te pale deja. Sa di konsa ke e m te pale avèk Efo deja. Ou konprann? Toulèka, n ap swiv bagay yo. 10 septanb, wè pa wè, men m ap tann mizik videyo an pou m konnen ki verite k pral ladan l. A se la ekspozisyon tou fèt la. Pou lè moun ap pale anpil, medya pral pede kraze. Facebook, nou menm pou nou gentan gon yon grenn piyon la de defans. Pou nou gentan gon grenn piyon la de defans. Ok? So, mwen menm m pa gen ankenn pwoblèm. Si n ap rele Blondedy bouzen, nou tout bouzen. That's it. Men at least, m di nou sa. Blondedy pa pral konyen avèk yon nèg pou se nèg k ap ba li. Li plis ka ba yon nèg ke yon nèg ba li. Hum. Met granmoun sou nou. Nou menm sa n ka ofri. Kisa ti mamoun ka ba yon nèg? Anyen. Bon ti mamoun pa kanpe sou anyen. Met granmoun sou nou. Pa vin konpare rès fanm nan avèk moun serye. Met granmoun sou nou. Humm. Mwen gentan gen pale anpil pakèt bann lòbèy. A gen la, a gen la. Met hey, met granmoun sou nou. Humm. Tout sak vini an nou gen pou li. Nou gen dosye pou yo. Humm. Mari Blondedy poko kale l nan bouzen. A kaka konsa. Pa vin mete Rutshelle menm la devan moun la. Humm. Pa fè m bagay konsa. Oh, mezanmi la devan m la. Ebyen m pat sou Facebook. M pa konn anyen. Hein.